madanm, non, e pa nan bonè m ka bay kou deyò a, men pou kounye a non. Enben, se sa k te bon. E èske ou gen madanm? Mwen menm non. Oh, enben, mesye, m timoun toujou, monchè, m poko ka responsablite, m poko ka pran responsablite madanm, monchè. Bon, ou menm ou pap gen madanm? Mwen pou kounye a la non, m ka jis ap bay kou deyò a, men pou kounye a la non. Ou pa gen madanm? M pa gen madanm, m pa gen pitit. Atchè! Ou pa gen pitit? On jèn. Ah, gade, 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 misye, misye ki pa gen madanm, li pa gen pitit. E sa w fè menm? E pa travay menm? Travay, men non, on lè konsa, men ou konnen, m pa gen nan moman kounye a la non. Men m pa kwè nan sa w di a. Misye te la epi depi maten pitit. Depi maten ou pati. Pa gen kòb pou m fè manje pitit la grangou nan menm sal twalèt m pa konn sa pou m fè ou pa janm vini. Kisa ou pa bezwen di m anyen ou chita nan baz. Ou chita nan baz. Men kaka.